JS Brass, nigga. Yo. Ban m pase. Yo, yo, yo. Nigga, big freestyle. Hey, yo, Brass. Gang, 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 gang. Si m t ap fè yon trak isi, mwen tout nèg mwen t ap met sou li. Pa t ap met nèg k ap ranse, k ap vini betize sou li. Mwen t ap met nèg ki trè rèd, no, se pa nèg ki trè bèt. Mwen pa t ap met ti polis paske misye bay twòp manti. Mwen pa t ap fè yon trak nèg lèd, sa k fè mwen pa t ap pran 20. Pa t ap mete 42 paske m pa tande travay li. Mwen pa t ap mete Dox 2 paske misye pa konn rap vre. Bout rap rèd, e sa k fè tou mwen pa t ap pran Manuel. Si w fè erè ou k ap wè l. E sa k fè m parèt tou prè. Fin kraze lit sa, e nan game sa pa gen nèg m pè. JBS nou p ap bliye, sou track sa w pa t ap briye. Yon bann rapè ti kriye, mwen note yo pa milye. Di yo byen se mwen ki rap la, se mwen ki Brass, mwen p ap leve tèt kana sa. Pou m mete sou tab, gason k ap bo, gason nòmal pou yo fè li ak yo de. Bweni, bweni, mete grenn epi tou yo fè l ak yo de. Ay pou nèg al fè nan chanm mwen. Pa gen nèg janti ankò, menm, menm, menm. JS Brass li ye, nigga. Brè.